ale. L ale. Manman m ale. Oh, ou pa sipoze kite bagay sa pote w ale non men. Sa vle di moun nan gentan mouri, gentan mouri nèg. Lafrik, e konnen w pa konnen. Kèt mesye. Mesye Rony! Pwoblèm, pwoblèm pap fini non men. Yo, sa k gen la Rony? Baz, sa k ap fèt menm? Poze menn, poze menn. Kòman sa? Yo menn, monchè, m vrèman dezole wi menn. Bagay sa, Mesye o. M gon tranche, m gon doulè k pap janm ban m kalm menn ditou. Yo baz, m gade. Paske madanm on nèg fò, lè w tande on nèg pèdi madanm ou monchè, m pa ba w manti. Monchè, pa gen anyen k ap bon nan bouch ou, w ap mache kòmsi ou ta prèske antre nan yon machin anba motosiklèt. E konsa m santi m ye. Kèt men, monchè, lè epav sa di m sa menn, bagay la vrèman frape m wi apa. Deavin, e bagay lanmò k ap kontwole la menn, m ap fè w kontwole djòl ou lè w ap pale. Yo, bagay la vrèman frape m menn, antouka menn, e ou konnen kòman bagay yo ye menn, lavi se konsa. Monchè, ou wè, ou mèt kwè m si w vle baz. Ou wè Ayiti menn, Ayiti a se yon tèt chaje l ye. E sak fè w wè menn, e kèlkeswa moun ki isit la menn, depi w wè w ap voye kòb Ayiti menn, paske ou wè bagay sa, li pa senp non maestro. Non bon, petèt kèk malveyan ka fè sa, konprann, paske imajine w, bon, pou dat w Ayiti avèk madanm ou, w ap pase mizè avè l, li pa janm gen okenn pwoblèm menn, menm malad li pa janm malad, sa vle di fò w gentan wè menn. Epi tou m pa konnen kòman madanm ou fonksyone tou avèk moun nan vwazinaj li yo ki antouraj yo. Non, se yon bon moun li ye. Tout sa l gen se pou moun. Men non, egzakteman. Men si pa egzanp lè w voye yon ti monnen pou li, l ap mache di moun sa. L ap fè grandizè, l ap pale avè moun baz. Men tout sa ka koz lanmò l tou wi. Paske gen moun nan ki gen gwo kè, ou konprann? Sitou si moun nan li menm li pa gen, kòman nou ka di sa? Li pa gen dwa oubyen li pa se lajan ameriken pa pran ki nan men l. Egzakteman men. Li wè yon lòt k ap manyen kòb ameriken vire tounen, li ka rayi l. Ou sonje lè w te fenk vini m te pran 2000 peso pou m te fè w voye ba madanm ou, m te di w pale madanm ou, di l konsa fò l fè pridan paske e pa paske w gen kòb se yon moun ki prete w li. Apremidi a, sa pase, lavi a, ou konn lavi a se konsa. M pa vle ke nou kòmsi panse nou san moun. M mèt gade m la tankou se manman m, jan l te di m. M te toujou konn pwomèt li sa tou. E m konnen fò m kenbe pwomès mwen. Nou pa bezwen kriye, nou gen m la, konsève sou mwen. Epi ou menm, jan w te konn mache a, m p ap vle w mache konsa ankò. Pwomèt mwen ke w ap ret nan kay la, ou p ap fè m pale ankò. Ou menm tou, konsève sou mwen. Mwen pi gran m kòm m tankou se manman w. M vle w apiye sou mwen. M pa vle ke w panse sèl, oke? W ap ban m kòb mwen an? Baz, kounya se bagay lanmò. Kè misye ap vin pale m la? Bagay lanmò k ap regle la kounya la. Non monchè, pandan se tan w lonmen non afè 2000 goud la, w ap tou ban mwen. So m pa pale avèk misye non paske m konn madanm ni mouri, w ap ban mwen. Paske m bezwen. Baz, ban m di w menn. Ou wè nan moman la, lajan pa anyen. Enben w ap bat m, m di w w ap ban mwen, w ap vin di m. Lajan, enben bon tou ban mwen, tou ban mwen, tou ban mwen. A men, ti 2000 goud ou a pa anyen non menn. Enben tou ban mwen, li pa anyen. Dayè, dayè ou wè, e sou biznis mwen ye la. Wap pa wè misye ap pale m de sou biznis. Epi lòt semèn nan la mwen k pral fè w fè kòb epi wap pale de ti 2000 peso. Wi. Wap ban mwen. Antouka, antouka maestro pa m, Rony menn, yo m vrèman dezole pou ou menn. E pa sa n ta vle. Men kounye a la menn, ki demach ou fè menn konsènan de timoun yo? Ou pa ka kite timoun yo nan tè modi sa non menn. Fò w fè yon fason menn, bon, m pa konnen menn. Ok, m monte yo isi. Epi m pote avè m, men sa m fè. Ou gen, konbyen timoun ou gen? Yon pakèt. Ou gen tifi? Wi, bon demwazèl wi. Oh. Baz, ou pa menm bezwen ap vin mande nèg la si l gen tifi la non frè. Deravin, ou konn pwoblèm, ou konn ki pwoblèm ou gen? Ebyen degaje w mèt rantre yo, rantre yo m ap ba w, m ap ba w kote pa m nan pou w ka mete yo. Pou yo ka dòmi. E pa sa pou w di non. E rale bouch ou, di men konbyen w ap M te gentan fè sa m t ap fè a deja. Ou konnen rant an, yo pa bezwen ba w kòb ou ankò. Wi, ou pa bezwen ban mwen li, e prete w te prete nan men m. W ap remèt mwen li frè m, w ap remèt mwen li. Antouka. Apiye sou kòmsi ou piti pou ka kòmsi men eseye konprann la. M konnen l di vrèman. Jis m vle ke w bliye sa ki te pase a pou n ka kontinye. Pou n ka kontinye viv jan m te di nou. Se kòmsi se yon pwomès mwen te fè l. Fò m kenbe pwomès mwen. Ok? Ou wè, ou wè, w ap plenyen pou, w ap plenyen pou ti kòb ou a. Gade, ou wè nan semèn nan la, ou pral kòmanse travay. Ou wè, ban m di w. Pandan, avan m pral kòmanse, tou ban m 2000 goud mwen. Kilè w panse, kilè w panse se, se, Tou ban m 2000 goud mwen. Ban m di w bagay. 2000 goud ou a, mwen kenbe sa. 2000 goud mwen. Gade, ou panse twòp, ou panse twòp. Rony, baz, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Misye, bay sa pou m Tande, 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 tande. An pasan menm. Nèg la gen lanmò, m pa kwè la ou wè ou fè m ba w 2000 preswa. Men ou raz wi. Kounye a la, pandan ou fè m ba w 2000 preswa, genlè ou pa jere misye anyen menm menm menm. Oh. Hein? Misye ba w kòb sa? Ou sanble panse ou menm m ye. 40 000. Lè m t ap mande w 2000, lè m te mande w 2000. Talè, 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 talè. Sa vle di, ou ba misye 40 000 peso, epi kounye a la, ou vin mande m 2000 peso a, poukisa la? Ayiti pou te wè si m t ap ba w li? Ou te gen lanmò tou? Non, si w bezwen, si w bezwen, si w bezwen pou m ba ou l, di gon moun ou mouri, ou di touye yon moun ou. Antouka, antouka Rony menn. W ap vin fè stil sou mwen. M deja konnen kòman bagay yo ye menn. Monchè men, men baz, kenbe sa nan men w tou, mete sou sa mesye pral ba w a pou w ka voye pran timoun yo. Ok mèsi. M ap fè sa nan jou yo la. Bondye konn tout bagay. Yeah, ou te byen, ou te byen travay wi. Hein, m te byen travay. Byen travay. Travay leson w fè. Rezon yè avè m t ap chèche w m pa t wè w la. M di w baz. Lè w wè la, la gen 35 mil peso. So, m pa konnen kòman w ap jere bagay yo. 35 mil. Yeah, man. Paske m konnen bagay Ayiti menm se bagay gran panpan. Antouka menm jere tout sa w gen pou jere. Baz, wè, mwen menm jan w wè m di w la. Wè la, wè misye, m gentan, m gentan, m gentan, m gentan tcheke misye Clifford pou li. E sa vle di ou menm, lòt semèn k ap rantre a la, lòt semèn k ap rantre a la baz, mwen gen pou m jere w. Ok mwen gen pou m jere w sa vle di pa ba tèt ou pwoblèm madanm ou deja mouri menn nou pa gen anyen n ka fè dayè nou bon si w t Ayiti petèt ou te ka di ou jwenn yon sous bagay bòkò nou menm nou pa annafè ak bagay sa ou konprann so reziye w menn sa k mouri l mouri sa k pèdi l pèdi men lavi timoun yo yo trè enpòtan. Antouka menm m te. Mèsi. Kon ou di, ou di m pral travay di an jou yo la, bon. Ya men. Men m poko gen, m poko, m poko gen manch non. Pa enkyete w, m ap jere sa, m ap jere sa. Nan limedya ke ou prale, m konnen e la nou ye, m ap jere sa. Pa gen pwoblèm bon. Antouka menm. E an pasan kote, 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 kote epav? Ou konnen epav sa konn ret la. E bò kote pye poudre li ye, menm kote pye poudre li ye. Ou se pa, ou se pa ta, ah monchè baz, ou konnen m la pou ou, gade, e patnè m ou ye, depi nou piti nou ansanm, m pa gen pwoblèm menn, ou konprann? Ayiti, ka pa w se ka pa m. Mesye, nan lari, m pral chèche nan lari ensi. Nèg fatige. E, m ba l, m ba l lafi. Talè menm. An pasan baz, m pa ta renmen lapolis vin mande pou kote w jwenn kòb sa w ba li a. E ou menm kote w jwenn kòb sa w ba li a? Bon mwen m nan biznis. Ou nan biznis. Ou nan mwen m pa nan biznis. M nan biznis. Gade, ou wè mesye Clifford ou wè la, misye jere m byen. M gen yon seri de lòt kliyan ankò ki kòmanse jere m, e sa k fè w wè fò n jere travay la byen. Men ou menm, jòn kou nou krizè, pou annik parèt ou ba misye 40 mil. Menm si m konnen l gen 40 mil, men kote w jwenn kòb sa? Antouka baz, ou konnen menn. Ou se yon jwè a pèsonalite moun deja vin di w fè kwa sou bouch ou tande. Fè kwa sou bouch ou tande. M konnen m gentan fin ba li la ou touye l ou pran l wi. Wi m konnen ou ka touye l ou pran l wi. Deja vin non. Okontrè, okontrè, okontrè. Ah ou mèt ale menn. Antouka Rony menn, bon bagay menn, so konsole w patnè m epi. Mèsi pou kouraj nou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Monchè, may ou boul dyab. Tèt chaje nou nan pye. Jere may ou menn epi gade wè sa w ka fè menn. Papa? Alo? Alo? Alexa? Alexa? Wi? M wè pitit fi m avèk anpil lapèn. M pèdi manman nou, m pèdi madanm mwen. M pa konn m pap janm jwenn yon fi konsa ankò. Nan lavi m pap janm jwenn yon fi. Sa banm pwoblèm santi m pèdi kouraj, m pèdi kouraj. Pèdi kouraj kounye a m pa konnen kòman m pral fè avèk nou la. Kounye a manman w mouri, m pa ka kite nou nan lari, m ap jis fè tout sa k posib pou m sipòte nou isi a. M pa ka konsole ankò, m pa ka kenbe dlo, m pa kapab kenbe, m pa kapab. M pa kapab, m pa ka konsole. Men kòman fè pou nou pou antre nou? M ap vin gen yon. Mwen wè si se manzè pou fè nou. Mwen gade pou mwen. Pase m t ap pèdi nèg la, m pa pèdi nèg la. M ap chache yon nèg ki gen mwayen, ki gen kòb. Se te tout sa li di m yo e verite. Bon, e frechè m pral byen pase. Antre. Bonswa. Waw, finalman cheri, m pap ba w manti, m pa t ka tann jou sa non cheri. Finalman di m cheri, nenpòt lòt jou m pap ba w manti, depi lè w fin ale a, ou kite yon gwo chagren nan kè m paske m pa t panse ke w ta prale konsa cheri. Non, non, e pa anyen men m pa Souvan m pa twò renmen lè gason ap di li gen byen bagay sa yo. Pito moun nan vini dirèk ok e pito moun nan pale ansanm avè m si te renmen moun nan renmen m prefere di renmen m men pa mete tankou afè byen bagay dayè moun pa konn renmen sou byen moun pa konn renmen sou lajan. E poukisa sa Se manman m ki te zanmi m. Sa Ou konn sa l gen? Li mouri. Li mouri? Kòman li fè mouri? Wi, li mouri. Li pa anvi ankò. E jan w parèt sou mwen la di se mwen menm ki tiye l? Sa se ou avè l ki ka konn. Non, jan Se bon zanmi l ou te ye. M ka bon zanmi l epi m pa konn anyen de li. Kòman sa l vin fè la? A vle di w mete m deyò la? Bon gen lanmò mete m deyò, konn mete lanmò deyò la lanmò? Se sèl manman m ki te zanmi w, m pa t janm zanmi w. E vre? Non. Ebyen kounye a m konnen sa. Ebyen ok. Byen, m byen kontan pou nou. Ok cheri, m konprann, men kòm aplike moun ou pral avèl la, èske èske wap pral avèk yon moun pandansetan ke si moun nan pa ka okipew, moun nan pa ka fè anyen pou ou, se vre m konnen se pa lajan ki konte cheri, men pa bliye tou tout sa ladann tou cheri, so mwen mwen se pa paske m gen lajan ki fè m pral di konsa ou sipoze avèm, dayè m bezwen yon moun ki sipoze avèm tou natirèl, so se sa ki enpòtan pou mwen. E se sak fè ke m te vrèman felisite w tou e paske m gentan wè ke w se moun pa m nan paske w pa yon moun kap kouri dèyè lajan cheri so e m pap ba w manti sa vin fè m plis enterese a ou menm. Fò w kontan menm. E zanmi w li te ye. E lè l mouri a ou di se mwen sa jan w demontre a ka se mwen menm ki tiye l. Sa se wa, sa se wa avèk Bondye k konnen. M pa ka konn bagay konsa kòman kòman. Enben ti cheri yo pa fè moun desepsyon konsa nan lanmò tande. Ou tande? Yo pa fè moun desepsyon konsa nan lanmò, se lanmò gen. Ou konnen ou menm, sanm pat janm mal avè w. E jodi a ou wè sa? Ou pat janm wè sa? Enben met nan men m. M pa vle wè w. E pa ou pa vle wè m, e pa sa w ta dwe fè. Kisa m ta dwe fè? Ou ta ou chache konn. Ou ta sipoze fè sa. Gade w kòm manman. E sa w vle? E sa k ta alèz pou se sa k ta fasil pou alèz? Hein? Se pa pou m pran non. Ou donnen. Jan vi manman m ale a, m pa kwè si Bondye t ap retire l nan men m, si l t ap retire l nan chemen nou, se pa konsa l t ap retire l. Se sa k fè mwen m pa janm konfye nan moun. E sa k fè m kòmanse di w efase w la. Kòmanse pran pòt la pou ou. Pran pòt la pou ou! Yonn nan bagay ki te vrèman domine m ki fè m wè ke ou s on moun ke m sipoze kouri dèyè l, ou s on moun, m p ap ba w manti cheri, anfen ou vrèman epate m. Ou fè m vin panse yon lòt fason. Enben ok, m pa gen pwoblèm men e gen ti prensip m ka ba ou wi, si m antre ansanm avè w. Mwen menm se yon moun m pa mal pou m damou e m pa vle pandan m damou moun nan. nan, moun nan vin brize kè m, moun nan lage chagren nan kè m, aprè mwen menm tou m pral soufri. Se sa k fè gen seri de moun lè moun nan pale ou pa sipoze fin kwè moun nan nèt. Paske anpil gason kounye a yo bay manti, lè yo di yon bagay sa yo di a e pa li, e pa nan kè yo sa yo di a sòti. Bon janmè m pa gen pwoblèm pou renmen ankò. Mwen asèpte renmen avè w men avèk yon kondisyon, e m pa renmen nèg ki gen plizyè fanm, m pa renmen nèg k ap ban m manti, m pa renmen nèg ki, bon gen seri de bagay m pa renmen nan gason. Cheri ban m di w yon bagay, ou wè avèk mwen, ou p ap gen kras pwoblèm sa yo. Sa vle di gen mwen depi jodi a, m vle pwomèt ou sa, m se moun ki p ap janm fè w soufri a. M se moun ke, dayè mwen menm tou m vle gen yon sèl. Si m vle gen yon sèl, se tou nòmal. M pa ka fè nenpòt bagay. An, m vini la, e konsa manzè pran m pou lanmò, depi yo ap bat kò, m ap pran yo tout. E wè, e wè m, yo pa konn kiyès m ye. So cheri, fò ta nan kè m pou ta wè kijan kè m kontan, pou ta wè kòman m santi m cheri. So, anfèt cheri, se pi gwo bagay ke w te kapab fè, ofri m kè w. E mwen menm mwen prè pou m ba w kè m, e se sèl ou menm k ap genyen l, m pwomèt ou sa cheri. Bon, mwen menm nan e, m gen bagay pou m al fè. M p ap ka twò rete anpil. Fòk m gentan pale avè w deja, apre sa, sinon gon bagay pou m fin planifye. Fin planifye nan telefòn, m kwè sa ap pi enpòtan paske gen bagay pou m al fè. Men, m konprann, men m panse ke jodi a se pou mwen li ye, cheri. Wi, se pou li ye, men fòk ou konnen tou, fòk m gen lòt bagay pou m fè, m pa ka rete anpil la. Fò chache sa pou fè. Men m ta swete w pa vyole konfyans mwen. Non cheri, m p ap ba w manti cheri. Ou wè avè m, ou p ap soufri pou mwen. E m pwomèt ou sa, m ap fè tout sa k depann de mwen pou w kapab mennen yon bon vi, pou m rann ou erez nan vi a. E yon bèl moun tankou w, ou pa t ap soufri cheri. Mwen dakò, m pa gen pwoblèm, mwen prale san mwen. Waw cheri, m pa t anvi ale kounye a. Ale m dakò. Waw. Cheri, kòm si byen, a chak fwa ke m rankontre avè w, anfèt, cheri, se toujou yon bagay ekstraòdinè. Waw.